Motivasyon, se sa ki kapab fè w rive kote w vle rive a. Tout moun ou wè ki rive, te gen yon kote yo te kòmanse. Bagay la pa t osi fasil. E sa k fè, ou pa dwe janm dekouraje nan lavi. A chak fwa w ta pran yon chit, fòk ou toujou repanse bagay yo. Pa dakò pou w rete atè, men motive plis pou w kapab rive reyalize rèv ou. Se vre, batay la pa fasil. Se vre, ou ka toujou jwenn kontraryete, ou ka toujou jwenn difikilte, ou ka toujou jwenn enkonvenyan. Men pa kont, fòk ou mete nan tèt ou, se gran ganyan ou dwe ye. Se ou k pou pote laviktwa. Fòk ou mete nan tèt ou, se ou k pou reyalize rèv. Se vre, ou ka ap gade lòt la. Chak moun gen yon fason desten yo trase. Ou gen desten pa w ki trase yon fason. Men poukisa ou la ap kopye sou lòt la ki pa gen yon lespri kreyatif, ki pa objektif, epi se sou li w ap konte? Non, fòk ou gen panse pa w, fòk ou gen yon panse pozitiv pou kapab reyalize tout rèv ou yo. Wi, ou kapab. Si sèlman ou gen volonte, si sèlman ou devwe, si sèlman mete tout rèv ou yo, wi, sou tab pou ap panse avè yo, mwen garanti w, yon jou tankou jodi a, ou kapab reyalize yo. Pa t janm gen moun ki te fèt jan ke yo wè yo a. Yon moun ki posede yon machin jodi a, gen yon kote ke li te pase, gen yon chemen ke li te freye. Se pa konsa ke li te rete, li te genyen l. Wi, ou kapab, wi, ou ka posede tè, byen materyèl tou, men pa kont, fòk ou kòmanse ap panse sou rèv ou yo, sou objektif ou yo, pou w redefini avni w, pou w kapab alèz jan ke w bezwen alèz la, pou w kapab viv alèz. Se te zanmi w Estève le Réaliste, nèg konsèy la. M ale, n a kwaze yon lòt fwa ankò.